Gen youn ladan yo ki pa piti, gen youn ladan yo ki anba zèl Granmèt la. Ki Granmèt sa? Si m site non l, tout limyè kay ap etenn. Ki ka sa? Ou panse bòkò Santaj te piti bò isi a? Ban m sa. Leve tèt ou. Ou poko wè anyen la. E kòmanse ou kòmanse wè. Pale sou sa, di sa w vin fè a la. Pale fò oubyen kòmsi nan kè m? Pale nan kè w, m pa bezwen tande sa w ap di non. Fini wi. Pa gen pwoblèm, mesye. Ou wè la, m wè w gen de zanmi, pa vre? Wi. Nou te lekòl ansanm? Wi, papa. Nou te nan menm sal inivèsite? Wi. M wè n te nan yon baz, nou te konn etidye ansanm. Wi. Men n te marye kounya. Wi. Se pou sa w vin la a? Wi. M te gentan wè w nan wout wi. Men frekansite w fè a, fò m fè w peye l. Ou wè kay granmoun gen lòd. Pa janm fè bagay sa ankò tande. M wè w vin la a pou w te jwe youn. Wi. Paske nèg yo ou te ansanm avè yo, nèg yo imilye w, nèg yo al kite w. Wi. Ou wè la a, sa a se Milo, sa a se Liksen. Èske mi, wè, m tèlman ba ou yon lòd, ou wè Milo gon ti gwosè pase Liksen, pa vre? Wi. Ou wè sa a pi gwo, sa a pi piti. Sa e vyann, lòt la e zo ase. Pou la pitit gason. Ebyen men Liksen, kisa ou vle fè avè l? Nan kè m toujou. Ya. Fini papa. Misye pa piti non. Bon m wè balèn nan piti. Ou wè balèn nan piti men misye pa piti. Mwen pa konnen non. Sa k avèk misye a fò anpil wi. M pa bezwen konnen si yo fò, si yo piti pase mwen men e solisyon m bezwen ou menm. Solisyon w bezwen? Wi. Enben w ap jwenn solisyon wi ti gason. M pral montre w misye a pa piti. Èske w vle wè sa? Wi. Sa w wè? Bon bagay. E misye n ap ka frape sèlman wi, lòt nèg la n pap ka frape l non. Men m pa gen pwoblèm non, sa n jwenn nan, sa n kapab la, sa n kapab la n ap fè l. Sa n ka frape a n ap frape l tou. Sa n ka frape a n ap frape l. M pral montre w isi a pa piti toujou poko anyen. Mèt lakou! Ou pa bezwen pran zonbi sa. Se li k pral akonpli tout misyon. Èske ou tande? Wi, m tande. Pou Milo, w ap bezwen yon fèy liv ki konn etidye. E pou Liksen, w ap bezwen 3 branch cheve. Ou tande? Ban m ba w sa. Ale san gad dèyè. Milo! Milo! La konnen m pral bay. Ah, ok. Ou gentan vini wòdè. Ah, ou konnen, fò n frape nou menm. Ou ponktyèl kounya, a? Ah, ou konnen, ponktyèl nèt. Ap frape nou menm. Ah, ou konnen, nou poze menm, nou pral frape. Nèg yo fucking pa vini mesye, granm maten sa, nèg yo ret lakay yo epi mwen m gentan nan baz m poze m. Yo menn, m pa santi m te ka frape maten an non papa. Gen la papa. M santi m pa alèz menn. Se kòmsi m ta dwe kouche lakay m santi m pran yon souflèt menn. Ebyen. Depi kounya m santi m cho m frèt wi menn. Ebyen, ou konn sa pou fè. Bay, bay, ou pa janm vle kwè nan moun. Ou menm afè pa w kwè. Tan sa tan pou n ap malad. Depi talè mwen fin pran souflèt, mwen fè yon ti dòmi ankò menn, m santi mwen ap pakèt vye rèv. Kouman w pran souflèt la menn? Kòmsi m santi m son moun ki frape m nan figi menn. Se vre menn? Wi. Men w santi w ka ale kounya menn? M ap oblije ale tou menn, paske fò m ale kanmenm. Men papa, m pa konnen. Lèt la papa, fò l pase kanmenm wi menn, nou prale vle pa vle menn. Ebyen n ale menn. Nèg yo kòmanse ap ban m yon van fake. Granm maten sa, baz la premye a 8 è, m pa wè nèg yo. Te m eseye rele yo m wè sa k ap fèt. Telefòn nan sone, misye pa pran l non. Kèt! Si sa mache m ap bon. Pase gangan sa, li p ap ban m manti menn. Epi pandan se tan m chita la m ap bwè gwòg mwen depi maten mesye. Pran nèg yo k ap tann mwen nan baz la. Ban m pull up sou nèg yo tande papa. Paske chita la menn e pa anyen serye m ap regle. Poze. Te fèk ap rele w la. Ah men bon, espre w fè monchè, bon konnen madanm mwen se telefòn mwen menm ap rele m menn. M pa t konn sa, si m te konn sa m pa t ap rele w. Ah men, manzè se ti telefòn mwen menm. An palan de sa, kot lòt piti a menn? Misye genlè trayi nou menn. Ah m pa wè misye non menn. Depi talè a la m ap swiv m wè kote pa wè misye. Si misye Misye te di m li pral on kote. Misye t ap pale avè m avan li te di m li pral on kote menn. Misye ka parèt la talè, ann fon ti tann li toujou. Bon dat m parèt la menn ou pa sèvi. Sa misye ap di la menn? Men gwòg la la menn. Sèvi tèt ou menn. Se sa ki la mesye? Ou poze menn, dat sa m pa wè w. Ah monchè men nou jan te wè la papa. Ou konnen m te eksplike w bagay yo avan yè men. Kèt menn, ou santi yon bagay, ou santi maji menn. Sa k pase mesye? E bagay sou moun sa w ki pou ap pran menn. Non menn, si ou santi maji menn, fò m di ou santi maji menn. Bagay sa yo pa nan stil nou non frè. E pa sa menn. Bon nou menm ak grenn bagay nou an afè menn, nou pa nan afè ak ti bagay sal menn, denmon bagay al kay. Mesye ban m di mesye. Si, m ap fè w konn sa, men baz la gen prensip li, men. Mwen wè w stil ap pale tan eta w ap fè makak. Bagay yo pa fonksyone konsa. Mesye e pa fòt mwen mesye, m panse m konn sa m gen mesye. Kisa w gen? Ou te pale yon bagay avè m, ou te di m ou p ap la menn, men m pa t konn sa w gen egzat menn pou w pale avè m. Mesye, ban m eksplike n mesye. Mesye lòt jou lè m te pase nan baz la la, m te ansanm avèk de nèg. Gade kote vin stil ale kite m. Men nèg yo t ap ban m yon konsèy, vye sa yo rele Liksen an menm, l ap ban m konsèy wi, l ap fòse m kwè nan Bondye. Epi gen Milo, Milo, m avèk Milo, nou te fè menm gwo diskisyon avè l, nou pa t ka antann. Apre sa, lè pandan m ap soti ti ansanm avèk nèg yo, nèg yo ale kite m bay mwen. Nèg yo gon, kòmsi nèg yo gon stil rayisab. Bon, pa nik jere nèg yo menn, epi n fon bagay ak nèg yo menn. A ou konnen mesye, m pa vle fè bagay yo brèf konsa mesye. Kounya la m p ap ba w manti, m tande pale de yon gangan yo rele Santay menn, yon bòkò Santay menn. Kounya m tcheke misye, e ka misye m apèn soti la, m tcheke misye, misye ban m bagay yo la menn, e sa k fè ou wè m rive la menm, ki fè w ka di m m santi bagay sa menn. Vle di, ou still ap gaspiye kòb. E pa kòb m ap gaspiye monchè, paske nèg yo, nèg yo, nèg yo rayi m anpil menn. E fò m jwenn avèk nèg yo. An palan de sa menn, sa w ap di a pa tèlman enpòtan menn. M ap fè w konnen baz la lòt semèn nan menn, nou pral kòmsi bezwen plis nèg pou n met nan baz la pou n ka fonksyone. Paske gen de depite k ap rele n pou n al ranpli kèk misyon. Enben mesye, gwo koze mesye, enben mesye, mesye, oh! Sa fè n ap voye w chache kèk piti men. N ap kòmanse fè w manyen kòb menn. N ap bezwen kèk toutè. Bon bagay monchè, bon bagay monchè. N ap bezwen kèk toutè pou n mete pou n fonksyone menn. Se pou toutè mesye, paske m gwo piti la menn, m gwo piti menn. N ap bezwen kèk nouvo nèg tou pou n met nan baz la pou n grandi baz la plis. Alèz monchè, m gwo piti la, piti sa ka ban m tout bagay sa tou de sou de chèz monchè. Fò n jwenn nèg pou voye al fè misyon. Ok men. Apre sa, sa k regle mesye? Kòman madanm nou ye mesye? Poze, poze, poze. Fè street. E sa l ye, mwen, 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 di monchè a e fanm kounya. Sa l ye, man, kòlote yo. E sa ye. E ou menm, sa w fè menm? Ah, nou poze, n ap swiv. Bagay m byen fè mwen, bagay m byen fè mwen. Ah, men pou mwen, l bon, frè. Lè m gen kòb mwen menm, m ap byen fonksyone. Mesye, pa chita pale bèt la, mesye. Tann dat sa a w ap di kwa lòt semèn depi te pral tcheke nou bagay, menm yon apèl pa janm ka moute sou telefòn. Fò w tann menn, depi ta te ban m randevou la pou li te rele m talè la, bò zòn midi la, fò w tann. Men mwen m pa ka tann menm, pase mwen m bezwen wè sa w di a se sa li se. Ou wè li pandan w ap pale tenten an la menn, men li gentan ap rele m menn. Alo? Alo? Wi. Sa k ap fèt brother? Ya, anfòm wi depite m. Anfòm wi baz. Mesye m gen misyon pou nou. Ya, ou gen misyon pou nou? Yeah. M kite 25 mil dola, 25 mil dola pou nou. 5 mil ameriken li ye? Ah monchè, a yon depite w ap pale monchè, gon jan pou ye menn. Ou tou konnen menn. Vèt pou l ye menn. Wi, nou bezwen materyèl. Non monchè, ou konnen pou afè minisyon an, nou gen bagay pou sa, menm si l pa anpil, nou gen 2 9 milimèt. Paske nou pa gen materyèl pou nou fonksyone byen nan baz la. Misyon an pa ka fèt san materyèl, bòs la. Ba, n ap jere bagay an stil solo. Ok, fon poze, ban m pase w lòt piti a. Yo, sa k genyen? Kòm m tande tout sa w t ap di yo menn, kòb la e vèt pou l ye, frè. Vèt pou l ye. Ah monchè, a yon depite w ap pale monchè, gon jan pou ye menn. Ou tou konnen menn. Vèt pou l ye menn. Pa gen pwoblèm. N ap rive sou ou talè. Ebyen ok, m ap tann nou nan biwo m mesye. Ebyen ou konnen tout nèg ki nan baz la pa lib kounya, n ap voye yon reprezantan. Ok, pa gen pwoblèm, m ap tann li, men fò n konnen moun n ap voye a, e pa nenpòt moun pou l ye. Ou konnen lari a deja pyeje deja, ou konnen on depite pa on jwèt. Yeah. Ok. Men mesye, kiyès n ap voye kounya nan baz la pou al dèyè kòb, nan men depite al dèyè kòb la mesye? Yo, kòman ou k pi cho menn, mwen sanble yon ti sousou n ap voye w menn. Men si w fè yon erè tou n ap fann tèt ou frè. Ou wè telefòn sa menn? Se yon telefòn smart li ye, l ap mennen w kote w prale a dirèk menn. W ap annik peze sa konsa, epi w ap swiv ti flèch la, l ap mennen w kote w prale a. Ebyen ok menn. Sa m ap di w la menn, lè w pral ka depite gon fason pou w mache menn. Genlè m prèske rive la wi. Yo piti, pale w menn. Gen la piti. Poze wi patnè. Lontan sa m pa wè w menn, m pa gen kontwòl ou non menn, sa k regle menn? Ah monchè nèg la ap fè swit menn. An palan de sa menn, gen misyon pou ou wi papa. Ale la patnè, pase w toujou gen misyon. Ah ou konnen monchè m pa gen misyon pou ou menn, men pou m byen di w la menn, on bagay m pral regle la menn. Genlè w ap oblije tann mwen la menn, lè m pase menn m ap tcheke w menn pou n al nan baz menn. Kilè baz la ye la? Ah monchè ou pa bezwen konn bagay konsa, m a gentan pale avè w papa. Tann ou la? Tann mwen la monchè oh. Ok. Yeah. Anpil respè menn. Yeah. Kèt. Genlè sa e polis la fè, la flèch la ban mwen. Pa flèch la, genlè lakay li a. Ban m tcheke la mwen. Yo piti sa k gen la menn? Poze wi menn. Silvouplè menn e pa lakay a depite Sonson nan menn? E la wi menn. Ou ka tcheke misye mwen menn? Depite a pa di m li te gen okenn randevou ak moun non menn. Ki tenten misye ap di la menn? Fò konn pale avèk, fò konn kòman ou pale avèk konsta wi menn. Misye kite m ap boule sou li la menn. Tcheke nèg la mwen non frè. Ba l tcheke l pou ou menn. Anben ale non papa, fè rapid menn. Depite eskize, m on moun ap mande pou ou deyò bare, èske ou te gen randevou? M te gen randevou a yon piti, fè l antre non. Ok, respè kòmandan. Gade depi dat li ye m gen randevou a nèg la e kounya lap vini. Ou ka antre mafya. Kanpe la mafya, m poko fini. Ou ka antre. Yo piti, m pap baw manti menn. Si w wè m kite w tate m menn, e pa ou m pè menn. E sak baw lan m pè frè. Epi banm kontwòl depite a silvouplè baz. Depite men misye. Depite m sa kap fèt la? Anfòm wi papa. Anfòm. Yo, m pa janm wè piti a menn. Piga misye pati ak kòb nou an menn. Ah non, nou pa bezwen pè non menn, nou ka fann tèt li tou wi. M ta swete li rive sèlman paske si li pa rive m ap eklate tèt li menn, m pa konn nan jwèt a bandi menn. Ann tann nèg li non. Ou ka chita baz, alèz kò w, e yon depite w ye la. Ok depite, ok ok. Alèz kò w, gen bagay la. Ouvè kò w. Sa rèd wi depite a. Ah, ou konnen, ou konnen. Fò m byen di w depite a, m vin la, m pa konnen w, kòm ou pa rekonèt mwen, men e premye fwa w rekonèt mwen menn. Fò m byen di w non pa m se Aloufo menn. M panse w t ap pale avèk nèg yo ki te nan baz la menn, yo te di w t ap voye yon nèg vini. Yeah, yeah, m t ap pale avè yo. Ok, men nèg yo t ap pale avè m menn, yo te voye m la menn, m pa konnen menn. Kòm ou te fè apèl avèk nèg yo, ou konn sa nèg yo te di w menn bay. Ou konnen baz. Nou vle gen eleksyon. Ok. Nou vle fè yon bagay la menn, bagay, m te pale a nèg yo deja, fò n jere bagay la ban mwen jan m vle l la baz. Wè, m p ap ba w manti depite m. Depi w wè baz sa w tcheke, tout misyon ap akonpli. Ah, m konn sa, m konn sa. Ou mèt alèz kò w monchè. Ok, ou konnen. Tout misyon ap akonpli. M te pale a nèg yo deja, ou konnen, yon misyon bagay, bagay konsa l ye. Yon misyon rete yon misyon, bagay. Wè sa lajan ap gade a la gen tout bagay yo ladann nan. Ou pa bezwen pale. Depi w banm, depi w banm, depi w banm bagay. Wi depite m pap baw manti, nan baz pa nou menm pa gen bagay teyat, bloke lari, fè sesi sela. Nou menm se annik antre, pran bilten, epi ranpli sa w tande a, ou anlè. Ah ou konnen, e pou sa m tcheke l menn, m konnen yon baz konsa l ye, yon bagay konsa l ye. Lè fini pase ou depanse menn, n ap baw bagay la, menm 30 segond nou pap pran pou n baw bagay la. M ta swete sa, baz pa nou, bagay nou nan men nou, e kòm e nou k konn sa n ap fè tou. Nou konn fò nou ta jere depite. Ebyen depite a jan m wè a la menn, m pa rete pase nèg y ap tann mwen nan baz la menn. Pase m baw manti tou m pap kite sa non papa. Ok, yon bagay konsa l ye. A e pou nou l ye. Yeah. Yo piti m pap baw manti, anpil respè pou ou papa. Anpil respè men. Yeah. M renmen stil ou wi men. Enben kenbe la papa. Ok. Enben ou fè m wè non patnè m. Yeah. Kaka. Mwen vakabon bòy si yo frajil. Gen bagay si m pa met yon bagay sou mwen gen lajan m ap fè kaka. Met yon bagay sou mwen men. M pa ka pran lari konsa menn. Bon, m lage m la m rive sou nèg yo mesye, nèg yo ap tann mwen lontan. O non de Jezi, Papa Seyè Dye, se nan ou menm nou kwè Seyè Dye. Nou mande w Seyè pou toujou mete fòs ou nan nou Seyè Dye, mete manman w nan nou Seyè, pou kapab pase avè nou pa kite anyen mal rive nou Seyè Dye. Yo piti m konnen w fache men e pa fòt mwen non men. Ah monchè depi m ta di w mete m kanpe la men ah monchè. Anben m pa gen anpil tan non men ann pull up nan baz ansanm avè m non papa. N ap rive sou nèg yo men. Mesye sa ki la mesye? E pa fòt mwen mesye, m sispèk m nan anpil reta mesye e pa fòt mwen men. Kote w nan ekonomi sa menm? E pa fòt, oh m t ap pale de w piti mesye, men piti sa nan lari a mesye, mennen l nan baz mesye. Sa w mande l pou fè? Misye ka pran kokayin menm? Oh si misye kapab men. Mwen m t ap pale de w piti men di mesye mesye. Bay wè, bay wè bagay yo fè. Oh alèz kò la monchè men. Oh ou pa byen fè non men. Oh alèz kò la men. Men fò w konnen piti, fò m di w sa tou men, e pa sèlman lè w lekòl ou ka prezante w men, nan baz la fò w konnen fò w ka prezante w men. Fò w di nou kiyès ou ye men. E mwen klare la wi mesye. Klare ki sa? Klare toutan. Ou pa ka bay bon non nan baz frè, fò w pran non gang chat la. Kèt. Men avè l m abitye mesye, m pa wè ki non m te ka pran non. Nou pral nonmen w talè mesye. Epi fè yon silans la frè. M ap regle dosye frè. Mesye tout bagay akonpli mesye. Kòmanse kenbe sò nou. Ya, mesye kòmanse gen materyèl nan E sa yo ba ou frè? Oh, a monchè pa fè sa monchè men. Li pa manke? A monchè. Wi sa n bon la mesye. Tcheke sa. Pa fè sa monchè. Bon konn sak mwen monchè. Depi nou wè m al don bagay mesye. Jan yo ban mwen lè konsa m ap bay li. Sa la. Bon, Milone, jodi a la, nou prale frape menn. M pa janm ba nou pri yo menn. E pa m pa janm ba nan pri, Milo pri a, e li k ap ban m rezilta Milo. E li k ap fè m rive kote m vle rive a monchè. Li kenbe sa papa, lapè menn. Wè piti, wè m mennen w nan baz la la jodi a la, wòl ou se toutè menn. A monchè, w konnen m ka jere sa. Epi pou m byen di w tou menn, m gon misyon pou ou menn. Kòmanse di l non patnè. Wè, m gen Milo, m gen Liksen menn. Nèg sa yo fè m yon bagay, nèg yo fè m rayi yo menn. Pou m byen di w menn, jodi a m t al ka bòkò 100 tay menn. M panse w tande pale de bòkò 100 tay la menn. Oh oh, yo li yon nèg ki pa jwe menn. Ok, m panse w konn sa. Epi, bòkò a voye m al fè yon bagay menn, men se ou k ap sou misyon menn. Epi pou m byen di w tou menn. Wè si w pa akonpli misyon sa menn, ou gon grenn bagay nan men w. Kisa w pral fè? W ap parèt. M konnen w gen may. A monchè, w konnen m bon. W ap andyoze nèg yo. M bezwen. Pou Milo, w ap bezwen yon fèy liv ki konn etidye. E pou Liksen, w ap bezwen 3 branch cheve. Ou tande sa m di w menn? A monchè. Epi piga lè w parèt menn w al griyen dan sesi sela bay li menm met dan di. Trap de avan li ba ou. Ebyen pandan se tan m di w sa menn epi kòmanse deplase al ban m misyon mwen. Men sèlman anvan m ale, m pa ka fè misyon an konsa non. Fòk gen bagay pou m met nan pòch mwen, sa vle di si m gon grangou. Kèt. Pou m di w yon bagay menn. Èske lè w parèt nan yon travay menn, lè w nan yon travay yo ba w lajan anvan menn? Non e pa sa men. Zanmi, ou pa gen kesyon pou w ap poze menn. E non baz ou ye menn. Deplase papa. Emisyon m pou w al fè frè. Lage yo mesye. Enben oke menn. Mwen depi talè a menm santi m pa alèz toujou menn. Santi w pa alèz menn, sa w gen la menn? Pa alèz, m depi m pa depi lè m santi m cho m frèt la menn. Mesye, piti sa genlè pran blòdè pou makak mesye. M voye nèg la al akonpli misyon, kounya l ap mande lajan. Yo baz, afè piti la pa enterese m non mesye, ann ale mesye, n al fè kontwòl. Ann ale papa. Ann pull up mesye. Mwen annik rete menm m santi m pa alèz menm jis kounya pou m pa alèz toujou menm. Ah menn si w santi w pa alèz papa ou konnen sa l ye menn e priye menn depi w santi w pa alèz papa e priye Bondye pou l fè w alèz menn. E priye m kòmanse gen pwoblèm avè l wi menn. Se pa pwoblèm non menn. Ou gen pwoblèm, se pa priye a k fè w gen pwoblèm non papa. Ou pa ka di m ou gen pwoblèm, priye fè w gen pwoblèm. Ah monchè. Ah monchè pa fè m sa monchè Milo. Menm lekòl la tou m kòmanse dekouraje avè l. Lekòl la ou kòmanse dekouraje? Ah monchè. Pa dekouraje monchè.